Mwen se Norisner Joseph, jèn antreprenè, etidyan an syans administrativ e prezidan du conseil d'administration de la Sococim, ki se yon koperativ agrikòl ki ap vann poulè de chè. Se yon pwojè ki ankadre premyèman pwodiktè de poulè de chè pandan l ap ede yo vann plis e ki ankadre moun ki swete rantre nan pwodui poulè de chè pandan ke nou ba yo dè konsèy e nou ba yo dè asistans teknik pou sa. Objektif ki pouse nou vini avèk yon pwojè konsa, se pandan nou ap panse avèk difikilte ke pwodiktè poulè de chè yo genyen pou yo vann sou mache a. E dezyèmman, difikilte yon moun genyen pou l rantre nan poulè de chè, pou l pwodui poulè de chè. Enpak ke yon pwojè konsa pral genyen sou sosyete a, se pa le fèt ke l pral pèmèt ke gen plis poul ki pwodui sou le plan lokal, sa pral ogmante pwodiksyon nasyonal la e li pral pèmèt ke gen plis richès ak anplwa ki kreye. Nou menm nan Sococi, n ap mande w pou rejwenn nou pou n kapab devlope pwodiksyon nasyonal la atravè pwodiksyon poulè de chè.